Nan kèlke kilti, yo tèlman bay otorite mari a enpòtans, yo konsidere menm yon kesyon fi a poze mari l, se yon mank de respè. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se 10 kle k ap pèmèt maryaj ou dire. Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. 10 kle k ap pèmèt maryaj ou dire. Bib la fè n konnen gason an te kreye ak yon seri de kalite ki t ap fè l yon chèf fanmi. E antanke chèf, gason an t ap responsab byennèt espirityèl ak byennèt fizik madanm li ansanm ak pitit li devan Bondye. Yon mari ki saj dwe montre otorite l nan yon fason ki konfòm. Chèf la pa vle di nan bat madanm li, tire l kou nenpòt kòman, men se nan sans lidèchip e responsablite. Yon mari ki ta renmen pou gen kè kontan nan fanmi l, li dwe travay pou l mete kalite Jezi yo nan lavi l. Paske yon bon mari pa dwe ni awogan, ni diktatè. Ni li pa dwe mal sèvi ak otorite l pou l britalize madanm li. Olye de sa, li dwe renmen madanm li e onore l. Se sa ki fè, mari ki enb la admèt erè l, menmsi li ka difisil pou yon moun di eskize m cheri, ou gen rezon. Yon madanm ap twouve li pi fasil pou l respekte otorite yon mari ki konpreyansib e ki modès pase yon mari ki ògeye e ki pa fleksib. Menm jan tou, yon madanm ki gen respè pou mari l lè l fè erè, l ap mande mari l eskiz, paske Bondye te kreye fi ak yon seri bèl kalite. Yo ka itilize kalite sa yo pou mete lajwa nan fwaye yo. Yon mari ki saj ap rekonèt sa e li pap mete madanm ni nan sitiyasyon pou l santi l ap mal viv. An jeneral, fi yo gen tandans gen plis konpreyansyon e yo pi sansib. Kalite sa yo nesesè pou yon madanm pran swen yon fanmi e pou l antreteni bon relasyon ak lòt moun. Byen souvan, fi yo gen talan pou fè kay yo vin yon kote ki agreyab pou moun viv. Nan kèlke kilti, yo tèlman bay otorite mari a enpòtans, yo konsidere menm yon kesyon fi a poze mari l, se yon mank de respè e li te ka trete madanm li tankou esklav. Lè yon mari egzèse otorite yon move fason konsa, sa fè l gen move relasyon non sèlman ak madanm li, men tou ak Bondye. Lè yon mari soumèt devan Bondye e li dwe montre lanmou ak respè a menm jan li gen pou Kris la, sa ap motive madanm li pou l soumèt devan l. Mesye, li enpòtan pou n galan nan montre madanm nou jan nou renmen l. Se pa sèlman nan pawòl, men nan aksyon osi. Mesye, konbyen fwa nou pote kado pou madanm nou lè n sot travay? M pa kwè gen repons. E si genyen l, m pa kwè l fasil. M ap konseye w manyen di madanm ou li bèl. Manyen felisite l, l ap fè kè l kontan. Ba l ti kalen. Manyen sere l nan bra w. Fè l ti sipriz. Di l kijan w renmen l. Se sa yo ki enpòtan, mesye. Gen yon mèsi ou di madanm ou, sa ba l anvi viv, ou fè l santi se moun li ye. Mesye, madanm nou bezwen atansyon. Pa neglije ba yo love. Medam yo, se pou nou soumèt. Kèk tan apre Adan te fin kreye, Bondye di li pa bon pou lòm rete poukont li. Mwen pral fè yon èd pou li. Kòm yon konpleman, Bondye te kreye Èv pou yon konpleman pou Adan, non pa pou l te yon rival pou li. Maryaj la pa dwe tankou yon bato ki gen de kapitèn ki nan konpetisyon. Mari a dwe egzèse otorite l avèk amou, e madanm nan dwe demontre lanmou ak respè pou li. Madanm nan dwe soumèt devan mari l. Sepandan, yon bon madanm pa kontante l pou l annik soumèt li. Li fè tout sa l kapab pou l yon vrè èd. Lè li soutni mari li nan desizyon li pran natirèlman, li pi fasil pou l fè sa lè li dakò sou desizyon mari a. Menm lè li pa dakò, soutyen aktif li bay ka kontribye pou l fè desizyon mari a jwenn yon pi bon rezilta. Gen lòt fason ankò yon madanm ka ede mari l pou l yon bon chèf. Li ka eksprime apresyasyon l pou efò mari l olye pou l ap kritike l oubyen pou l fè mari a santi li pa janm rive satisfè. Yo ankouraje pou medam yo soumèt e respekte mari yo, yon fason pou moun pa pale mari w mal. Mwen swete videyo sa fè w konnen lè w pral marye oubyen si w marye, aplike prensip sa yo. L ap bon pou ou e l ap itil ou. Rete swiv chanèl la, pataje videyo a. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Mèsi.